10 mandats décernés contre des agents de l'USGPN. Sa w di m la? Unité Sécurité Générale du Palais National. Sa w di m la, Esaïe? 4 team, 10 mandats, le juge Garry Orélien, misye décerné 10 mandats contre 10 agents USGPN ak 4 team. Ki moun sa yo? Nan moman n ap pale avè w la, non moun sa yo nou poko gen yo la, paske ou konnen l'instruction est secrète, men nou gen enfòmasyon, ok, konfime, ok, de yon source sûre au niveau de la justice haïtienne. Gen 10 manda la. Gen 10 manda, gen 10 nèg la. Ke jij Garry Orélien. Gen 10 nèg ke jij Garry Orélien décène 10 manda konsènan des agents de l'USGPN ki te atache à la sécurité du président de la République au niveau de sa résidence privée. E. Bon, ou pa gen pakè. E. Hein? Ou pa gen pakè. Pakè. M pa tande yo pran tout bagay yo. Se yon blag ki gen anba. Tanzantan yo pran tout dokiman, tout bagay nèt. Genyen manda ki desène kont mesye yo. E mesye Dimitri Hérard, misye nan kolimatè jij Garry Orélien kòm enstigatè, kòm planifikatè krim Jovenel Moïse. Sa w di m la, Esaü? Mesye sa yo, yo akize yo kòm moun ki ta resevwa lajan, lajan. Gwo deklarasyon w fè la wi. Ah, mesye sa yo, Esaü César. Y ap chèche la. Esaü César. Gwo deklarasyon w fè la wi. Ou di m ke Dimitri Hérard, li nan kolimatè jij Garry Orélien, jij enstriktè sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, kòm moun ki se enstigatè, sa vle di moun ki planifye, kòdone, reyalize. E simaye lajan bay ajan sa yo, ajan de l'USGPN, de 4 mesye sa yo nan kouri, nan moman n ap pale avè w la la, m pa konn ki, si gen ladan yo ki vwayaje, petèt, paske gen anpil nèg ki sove. Pandan Jovenel Moïse mouri a, yon bann nèg ki lage pye yo wi. Gen anpil nèg. Oh, Louko Dezi! Nèg ki sove la. Gen anpil nèg ki sove. Anpil nèg sove. Donk, Dimitri Hérard, di m wi. Dimitri Hérard, misye gen gwo pwoblèm la, paske selon enfòmasyon yo, jij la fini pa wè ke. Fini pa wè ke se li menm ki Dimitri Hérard se youn nan moun ki simaye lajan bay nèg yo. Ok. Simaye lajan. Pele pepe, pele pepe. James Solages, youn nan moun ki nan men lajistis. Eben. Eben, misye radote. Misye pi rèd ke pèt pèt mayi. Misye deblatere. James Solages. Misye pale, l pale, l pale, l pale, l radote, Louko. Radote, deblatere. Radote, deblatere. Tankou pèt pèt mayi. Ah, zanmi Louko Dezi, mesye James Solages sa. Misye depale, pale, pale. Misye depale, misye depale, rablabla. Zanmi, m p ap ba w manti. Peze bouton bay, wi. Ah, zanmi, m p ap ba w manti, misye lage nèg yo nan kouri. Nan moman n ap pale avè w la la, anpil nèg nan USGPN, anpil nèg nan 4 team, e se youn nan rezon ki fè ke, Eben. 2 semèn avan prezidan an mouri, mesye Dimitri Hérard al retire nan 4 la, M60 lan ak M50 lan, avèk 3 negè, zam sa ki te zam de konba. Fè yon ti kanpe la. Esaü. Madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Si jij Garry Orélien, ki se jij enstriktè nan ankèt ke l ap mennen la, li konprann ke Dimitri Hérard ta prensipal enstigatè, sa vle di nèg ki planifye, kòdone, reyalize, finalize asasina prezidan Jovenel Moïse la, pral gen kouri. Gwo kouri, monchè. Paske kanmenm, il faut se demander pour qui travaille, pour qui Dimitri Hérard a travaillé. Est-ce qu'il a travaillé pour son compte? Est-ce qu'il a travaillé pour une équipe? Est-ce qu'il a travaillé pour un secteur? Se la pou nou gade kesyon. Ou wè cette fin d'année 2021? Atann nou yon pakèt bagay ki ka pase nan peyi a. E a menm des morts, des morts d'hommes pou m te kapab Repete prezidan Jovenel Moïse, il va y avoir des morts d'hommes. Il va y avoir des morts d'hommes. Également des suicides. Ici, Maten Deba. Gen de nèg la ki pral suiside tèt yo. Gen de nèg la ou pral tande ki pral suiside tèt yo. Ki pral tire tèt yo. Ou pral wè gen de nèg la ki pral mouri tou senpleman paske il va y avoir des morts d'hommes. Ekoute, moun ki pa konnen, wè dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, li gen dwa pa jwenn jistis nan tribinal. Tribinal ke nou tout nou konnen ki sou Bisantnè. Men Jovenel Moïse ap jwenn jistis nan tribinal ki anba pye bwa. Nan mòn nan. Wi. Tribinal. Avoka mòn. E se Louko Désir ki pale wi, nan peyi a. Jovenel Moïse gen dwa pa jwenn jistis devan tribinal sou Bisantnè. Men Jovenel Moïse ap jwenn jistis nan tribinal anba pye bwa. Tribinal ki nan jaden an, tribinal ki devan bawon an, Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Enfòmasyon! Wi! Isi! Maten Deba! Esaïe César. Gilbert Dragon genlè prèske mouri nan. Sa w di la? Gade misye. Vwazen mwen te ye. Ah. Mezanmi. Fanmi Gilbert Dragon fè ban nou enfòmasyon tanpri. Èske Gilbert Dragon anfòm e si l pa anfòm? Paske enfòmasyon ta fè kwè ke Gilbert Dragon prèske mouri nan prizon an. Yo ta menm retire l mennen l nan lopital. Li pa ka kenbe nan penitansye nasyonal. Oh. Oh dyab. Fanmi Gilbert Dragon, bay enfòmasyon nan Maten Deba, konfime oubyen enfime. Paske enfòmasyon ke nou genyen ta fè kwè ke Gilbert Dragon prèske mouri nan penitansye nasyonal. Mezanmi. Tansyon l monte, li pa ka respire, pye l anfle, yo di l gen kowona. Yo voye l nan lòt sant akote pou l kapab pran swen. Sa k pase kòmandan an la, mezanmi? Kòmandan ki sa? Ansyen kòmandan Kwadèboukè, wi. Misye pa ka kenbe presyon sa. Non, l pa kapab. Nèg ki fòme Ekwatè. Penitansye yo do. Penitansye 40 nèg nan ti sal 2 mèt, wi. Sa anraje nèg, wi. Pandan w ap pale bagay sa konsa, Louko Dezi. Kisa, kisa? Enben, Louko Dezi. Kisa, kisa? Ta sanble gen misyonè ki gen pwoblèm. M konn yè maten m di sa nan Maten Deba. Ayayay. Nou poze kesyon an. Lanmò 100 jou! Lanmò 100 jou! Lanmò 100 jou! Si gen yon misyonè k mouri, fè Maten Deba konn sa. Paske tout rimè. Gen ki kòmanse dezidrate, Louko Dezi. Tout rimè ap fè konnen la gen yon misyonè k ta mouri, gen yon lòt ki k ap dezidrate nan men yo la. Dezidrate. Lanmò 100 jou ba nou enfòmasyon tanpri. Konbyen tan yo gen la? Yo gen anpil jou. Yo gen anpil jou la. Non, ou konnen gon fason moun yo te konn manje. Gon fason yo konn ye. Gon fason yo konn ye. Ya, ou konprann? Sa vle di ke ou ka toujou achte bagay nan makèt ba yo. Lanmò 100 jou ka achte bagay nan makèt. Men. Lanmò 100 jou pa konn sa pou l fè ankò. Bon, nèg yo epapiye. Nèg yo epapiye. Baz la epapiye. Lanmò 100 jou pa konn sa pou l fè ankò. Li bay cornflakes, li bay tout bagay, li bay hotdog. Li pa konn sa pou l fè ankò. Wi. Li bay hotdog, li bay cornflakes, li bay anbègè. Anbègè. Li bay fwomaj, janbon. Li bay pen bagèt. Li bay sport chek. Li pa konn sa pou l bay ankò. Epi l kwaze bal di ameriken an l ap tann. Lajan l ap tann. Pandansetan w ap pale la Louko Dezi. Lanmò 100 jou. Mete lajan atè a wi. Kòman sa? Bon nèg gran nèg li ye. Oh! Depi se moun ou wè k ap pase, w ap pase ou wè yon ti granmoun avèk telefòn li nan men l bagay sa yo, ap kontwole wi. Nèg la yon gran nèg li ye menm. Mesye! Antouka. Misye kontwole plenn nan nèt wi Louko. N ap fè, n ap pran 2 minit, n ap fè yon pale avèk Rodlè Jean Baptiste sou yon mouvman mesye sa yo apèn kanpe, mesye dam sa yo, etan kòm jèn, lavi tout moun konte.